Que votre voix l'acclame par les élus, adoré, adoré par les anges. Corps, mère, c'est la femme. Amen. Wi, maryaj frè Adon Lucas e sè Melissa Augustin. Aplodi frè Adon Lucas k ap antre. Mèsi, nou kapab chita. Aplodissez la madame marieuse ki pral antre, Melissa Augustin. Aplodi, aplodi, aplodi. Cho, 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 cho. Marenn nan bon, ou ka chita, marenn, ou ka chita. Bondye beni nou. Amen. Bondye beni nou. Amen. Konbyen moun ki kontan pou nou selebre maryaj sa apremidi a? Amen. Nou pral chante yon kè chan, si nan 291, ma sè, pou nou kapab kòmanse seremoni maryaj la. Chœur d'une seule voix, exaltant sa victoire, oui, et dans le ciel du Roi des rois, nous retirons la gloire. Et non célébré, non célébré par les élus, adoré, adoré par les anges, Thème éternel de nos louanges, Jésus, Jésus, Jésus. Lapè Bondye avèk nou. Kontan maryaj sa nou pral selebre a. Bondye mete nou la pou sa, pou nou selebre maryaj e pou nou chante antèman. Amèn. Amèn. Grenn vèsè se nan Jenèz chapit 2, le vèsè 24. Jenèz chapit 2 vèsè 24. C'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme, et qu'ils deviendront une seule chair. Bondye beni nou. Apremidi a, kote ke nou pral selebre maryaj frè Adon Lucas e sè Augustin Melissa. Anvan ke m selebre maryaj la, m vle pote yon ti konsèy pou mesye dam sa yo. Kisa maryaj la ye? Kote ke nou sot li nan lèt 1 Korentyen chapitre 5, kote apot Pòl t ap pale sou de kesyon de maryaj la. Kote li pral di w konsa, fanm nan pa gen otorite sou kò l. Kò fanm nan se pou mari a. E la menm pou mari a, li pa gen otorite sou kò l, kò mesye a se pou madanm nan. E l pral di nan Jenèz, chapitre 2, vèsè 24. E m pral di sa paske gen mesye ki konn fin marye, otorite fanmi gason konn gen plis otorite sou li ke madanm nan. E la menm pou madanm nan tou, fanmi konn gen plis otorite sou madanm nan ke mesye a. Li pral di nan Jenèz chapitre 2, vèsè 24, li di, c'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère. Gason an gen pou l kite papa l ak manman l pou l al fè yon sèl ak madanm ni. Si toutfwa, mari a li kite manman l ak papa l, li pral fè yon sèl. Fanmi an pa pral gen otorite sou li jan yo te konn gen otorite a paske li fè yon sèl ak madanm ni. E depi jodi a, frè Louka, Ardon Louka, si ou pa t konn sa, m ap tou di w sa jodi a. Depi jodi a, ou m ak madanm ou, nou pa de ankò. Si ke ou te konn travay, ou te konn se yon pòsyon yon kote, depi jodi a ou pral devwa le sè Ogisten, Melissa, tout ti kwent ou te gen sou kanè bank ou, paske nou pa yon sèl ankò. Ou genlè sote frè Louka. Paske depi jodi a ou menm avèk sè Melissa nou pa de ni twa, nou son sèl. Se sa k fè Bib la di w nan Jenèz chapitre 2, vèsè 24 la, li di Melissa gen pou l kite manman l ak papa l. Ou menm osi ou gen pou kite manman w ak papa w. Ou menm avèk Melissa nou pral fè yon sèl. Ou menm ak Melissa nou pa de, nou son sèl. Epi jodi apremidi a se yon reyèl plezi pou m kapab asiste maryaj nou. Paske Bib la pral di, ou menm gason an, nan menm 1 Korentyen, li pral di, ou menm gason an, si w santi ke ou pa ka viv pou kont ou, li di pran yon fi. E sa k fè m felisite w aprè midi a. Se konsa tou maryaj bon gen kote li pa bon. Se sa k fè m met kondisyon sa devan w lan, fò w kapab jere maryaj la. Maryaj la, paran pa pral gen otorite sou nou. Se pa papa w, se pa manman w ki pral di w men sa pou fè, men sa pou fè. Ou ak madanm nou, nou pral met tèt nou ansanm pou nou fè fwaye a mache. Bondye beni nou. Amen. E m pral fè plas avèk, m pa konn si te gen timoun ki te pot bag la. Nou pral priye sou bag la pou nou beni bag la. Nou pral priye pou bag la pou nou rann benediksyon. Senyè Dye Pè Selès, an Jezi Kris, nou di w mèsi, Senyè Dye. Senyè Dye, nou prezante devan w aswè a, Senyè Dye, kote ke nou pral selebre maryaj la, Senyè. Tanpri, Senyè Dye, n ap mande w, Papa, tanpri vin asiste maryaj sa pou nou, Senyè Dye. Tanpri, nou priye w dan le non de Jezi Kris ki viv, ki rèy o syèk dè syèk. Amèn. M ap mande sè frè Adon Louka ap kanpe. E sè Augustin Melissa ap kanpe. Oubyen pou l anpeche maryaj sa yo pou de moun sa yo pa marye. Swa li konn yon bagay, swa Adon Louka te marye deja, oubyen li gen fiyanse l, oubyen li gen pitit deyò, oswa Sè Augustin Melissa, li te gentan pran angajman ak yon moun deja, oubyen si l gen fiyanse li kite l li vin marye avèk frè Adon Louka, nou fè yon nou fè plas ak yon moun nan rasanble a, si gon moun konsa. Kòm mwen pa wè moun ki ka anpeche de moun sa yo marye, ki konnen youn te pran angajman deja, oubyen swa li gen pitit li, oubyen kite madanm li ansent, li vin fè maryaj sa. Si gon moun konsa nan rasanble a, li ka kanpe pou l di maryaj la pa posib. Pa genyen. Si tout fwa pa genyen, sè Melissa avèk frè Adon Louka, m ap poze frè Adon Louka kesyon avan, e li gason. Sè Melissa, èske ou renmen frè Adon Louka pou mari w? Wi, pastè. Frè Melissa, pou konbyen tan ou renmen frè Adon Louka? Pou tout tan jiskaske Bondye separe nou. Yon lòt kesyon avèk sè Melissa ankò. Sè Melissa, nan bon tan, nan move tan, nan maladi, nan soufrans, nan grangou, nan mizè, èske w ap dakò frè Adon Louka pou mari w? Wi, pastè. Kounye a, m ap pale avèk frè Adon Louka. Kounye a, m ap poze frè Adon Louka kesyon. M sot poze sè Melissa yon kesyon. Frè Adon Louka. Gade madanm ou nan je. Frè Adon Louka, èske ou vle pran sè Melissa kòm madanm ou nan bon tan, nan move tan, nan maladi, nan soufrans? W ap toujou eme sè Melissa kòm madanm ou? Mwen sè Melissa sou sa li vle ale wi, li vle al nan afè l. Yon dezyèm fwa ankò frè Adon Louka. Èske ou vle pran sè Melissa Augustin kòm madanm ou nan bon tan e nan move tan? nan maladi, nan soufrans, nan tout sa ki rive. Non pastè. Kòm sèvant ou di ou gen yon kesyon, fò m te poze kesyon. Èske ou pa t la lè m t ap poze kesyon an? Non pastè, m pa t la paske m pa t aprann si maryaj lan se jodi an l t ap fèt. Paske mwen soti lwen, pakou yo long anpil. Sitou akoz mwen ansent, gen pakou mwen pa ka fè. M pa ka jwenn machin. M oblije kouri, m oblije mache, w ap wè tout pye m blanch. Men se men sa di m nou ka pa ka kite mwen ansent, m prèt pou m akouche. Epi tou m vin pou m pran nouvèl ke l vin marye. Non pastè maryaj la pa ka fèt konsa. E pitit ki nan vant mwen an, sa m pral fè ansanm avè l? Ah bon? E konsa? Hey! Kòm tout bagay, se sèl bag la m te rete pou m ta deklare benediksyon, mari e fanm. Pastè w ap ban m bag la wi. Frè Adon Luca, èske sa dam nan di a èske se vre? Mwen menm m pa konnen dam nan non. Ou pa konnen? Kòman w fè pa konnen depi tel vini avèk gwo vant li? M pa konnen dam nan. Kòman w pa konnen? Èske, gade l byen pou wè frè Adon Luca. Non, mwen menm m pa konn dam nan non. Se kraze l vle kraze maryaj la. Paske l konnen m pral marye l vle kraze maryaj la. Dam nan pa janm fè manti, se manti w ap bay, dam nan pa janm vin fè manti, pou gwo vant la pou lè vin akize w. Pale verite. Kijan w fè konnen madanm mwen li? Madanm ni mwen. Ki kote rankontre? Ansanm lontan depi andeyò nou ansanm, depi nan bouk la. Kounya li vin rete lavil la. Wi, depi nan bouk la nou ansanm. Li kite w nan bouk la, li vin lavil la, li vin marye a yon lòt fi. Wi. Ok, m pral. E sa fè m pa la bonè m gentan kraze maryaj la. Mwen tande deklarasyon dam nan e m wè vant li gwo vrèman vre e m pa ka kwè se yon manti li tap fè sou Adon Luca. Kounya m pral poze 2 mesye dam yo ki pral marye a yon kesyon. Paske dam nan k pral marye a li wè aksyon yo. M pral poze sè Melissa yon kesyon. Kòm Adon Luca di se pa vre. Nan jan sitiyasyon an pwomèt la la, èske ou vle toujou marye ansanm avè l? Non, pastè, m p ap marye ankò, m p ap marye ankò. Kòman fè si l gen fanm gwo vant la pou l vin marye a la? Nan figi m la la pou l vin kraze maryaj mwen an la? E konnen te gen fanm ansent se pou l te kite l mwen, m p ap marye ansanm avè l ankò. Enposib, frè Adon M p ap marye ansanm avè l ankò. Adon Luca, se pa fòt nou, nou te vle selebre maryaj la, men. Pastè, ban m bag la. E bag la pa prale, bag la pa prale, bag la prale nan men m. Bag la pa prale. Si se pou marye, se mwen k ap marye. Mwen k ap marye. Pou bay bag la? M ap mete bag la la. Non, pastè, bag la se pou mwen. Se pou mwen. Mwen menm. Mezanmi, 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 rele anbilans. Mwen menm. Mwen m pral fè wout mwen. W ap rete la, w ap rete la, Adon Luca, w ap rete la, w ap rete la wi, w ap rete la wi. W ap rete la wi. N ap rele lapolis, n ap rele lapolis vin konstate sa ki fèt la. Ou mèt rele lapolis mwen pou l avèk fi a la degaje. Mwen m ap fè wout mwen mwen menm. Mwen m ap fè wout mwen. La marye zali. Ou la marye la, fache.